Bonswa, bonswa, bonjou, kijan nou ye? Mwen espere ke n anfòm. Bonswa, bonjou, bonjou, mwen espere ke nou anfòm. E se zanmi w Enock ki rantre lakay ou. Mwen pral prezante nou, mwen pral prezante nou yon ti manje ke m ap fè. Pero, mwen te gentan kòmanse fè manje a epi m di poukwa pa m pa pataje sa ansanm avèk zanmi m yo, sitou avèk mesye yo ki pa konn fè manje, konprann, ki pa konn fè manje pou yo te kapab aprann omwen. Ok, la a m ap prepare yon diri blan avèk sòs pwa nwa epi yon sòs vyann poul peyi. Ok, yon sòs vyann poul peyi. La a mwen gentan fini, mwen gentan fin fri vyann nan. Ok, mwen gentan fin fri vyann nan. Sòs pwa m ap bouyi. Ok, sòs pwa m ap bouyi. M ap kite l byen bouyi pou l byen tache, konprann? Yon ti sòs pwa nwa. Men li. M ap kite l byen tache paske m pa renmen bagay djololo. Mesye, lè n ap fè manje, premye sa nou fè, nou dwe netwaye espas kot n ap fè manje a. Men li. Mwen fri ti vyann mwen, ok. Mwen fri ti vyann mwen. Ti vyann mwen byen fri, konprann? Yon ti poul peyi, konprann? M pral fè yon ti diri blan, yon ti poul peyi ke nou gen la. Nou pa anpil, ok? Nou pa anpil nan kay la, se mwen menm, madanm lan, ok? Men sòs la, ti kawòt mwen, konprann? Ti kawòt mwen, ti pòmdetè mwen, epi m kite kèk ti vyann nan, ou konnen fanm renmen zo. Kèk ti vyann nan sòs la, ou konprann? M kite kèk ti vyann nan sòs la, se konsa. Men chodyè sa ke m ap fè sòs la, se pa ladann nou konn fè sòs. Se nan sa, ok? Se nan chodyè sa m konn fè sòs. W ap wè se li k pi blan, se nan sa m toujou fri. Menm chak fwa m fri vyann nan chodyè sa, kote m ap fè sòs la la, vyann yo toujou nwa. M pa renmen lè vyann mwen nwa, ok? Mwen plis renmen lè vyann mwen konsa gen bèl ti koulè. Chak fwa m fè vyann nan nan sa, m fri vyann nan nan sa, yo nwa. M di jodi a m ap fri vyann nan nan sa a pito. Mwen fri vyann nan nan sa a pito, m ap fè sòs la nan sa. Paske nan chodyè ou fè sòs la, m pa renmen kòmsi fè sòs la la. Nan chodyè ou fri vyann nan, m pa renmen fè sòs la ladann ankò, ok? Men chodyè m sot fè sòs la, m sot fri vyann nan dizon, e se ladan li. Men sa m ap fè sòs la, paske se mwen fè bagay yo alanvè jodi a, mwen fè yo alenvès. Men lè madanm mwen vini, l ap joure, l ap pale anpil, pero, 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 pero se konsa, se konsa sa ye, ou konprann? Se konsa, se konsa sa ye. Sa vle di m ap fè ti manje a jodi a, epi m di ban m pataje l avèk nou, ou konprann? Ti sòs mwen k ap bouyi, epi sòs pwa m k ap byen tache. Ti vyann mwen byen fri, ok. Premye sa nou dwe fè, mesye, se netwaye espas kot n ap fè manje a. Sa vle di fòk fou nou byen netwaye, ou konprann, fòk espas kot n ap fè manje a, ou konprann, fòk espas kot n ap fè manje a byen clean pou manje a kapab byen fèt, ok, pou manje a kapab byen fèt, ou konprann. E se konsa, se konsa m ap prepare ti manje a, ou konprann, se konsa m ap prepare ti manje a la. La, ou konprann? Sa a se ti zonyon kote m pral mete zonyon mwen, kote m pral mete nan sòs la. Madanm nan sòti l al fè mache. Ok. Mwen pa gen piman dous, sa n rele pwavwon an. Mwen pa genyen li. Madanm nan al fè mache epi m di, kèt m pa ka kite tann lè l vini epi se li k pou l ap vin fè manje ankò. Epi m tou ap prepare ti manje sa a la a, ok. M tou ap prepare ti manje sa a, m panse ke pral byen manje. M ta byen renmen kòmsi ba nou ti kal, men malerezman, distans lan, ou konprann. M ta byen renmen bay nou chak goute yon bagay epi pou nou di m kòman nou wè manje a. Malerezman, nou p ap kapab. E si w estime sa m ap fè a, travay m ap fè a li bon, e ban m yon like, pataje videyo a avèk yon zanmi, yon fanmi, epi abòne avèk paj mwen an, ou konprann, ki se menm non sa a, Enock Nocky N. E abòne ansanm avèk chanèl mwen an, ok, pou ke nou kapab avanse avèk travay la. Mèsi anpil, m panse ke n ap kwaze yon lòt fwa pou yon pwochèn videyo. Lè m ap fè manje pwochèn fwa, m ap pataje sa avèk nou dès le début pou nou wè kòman m ap prepare manje a, kòman m ap lave vyann mwen, kòman m ap prepare vyann mwen, mete l nan asid, kòman m ap blende pwa mwen, tou sa. pou nou aprann, tande mesye, nou menm ki pa konn fè manje. E poukwa pa, kèk medam tou, paske e pa tout fi yo ki konn fè manje. Gen anpil nan yo, yo leve yo jwenn manman yo ap fè manje ba yo, yo pa janm aprann fè manje, epi yo tou pa konn fè manje. Ok? Mwen menm, si m fè yon manje ba ou, se mwen k pou di w li bon. Se mwen k pou di w ke se mwen menm ki fè l. W ap panse se madanm mwen oubyen yon lòt moun ki fè l, dizon. Pero mwen m degaje m, ok? Sa pou m fè a, sa manje pou m pa fè a la, fòk li poko egziste. Antouka, si n renmen sa m ap fè a, aplodi m avèk yon like, avèk yon kòmantè, avèk yon abòne avèk chanèl la, ok? E si w pa renmen fason m ap fè manje a, ou kapab di m sa nan kòmantè la tou, pou ke m kapab aprann de ou menm tou. Epi si w ta renmen pou m prepare yon manje pou ou, ou mèt di m sa nan kòmantè a, m ap fè sa avèk plezi. Mwen te kontan pou ke m te kapab pataje sa ansanm avèk nou. M espere ke nou like, nou abòne avèk chanèl la, epi nou kite yon kòmantè pou mwen, pou nou bay opinyon nou, sijesyon nou, konsèy nou. Ok, se te zanmi w, Fenelus Enock. A bientôt pou yon lòt videyo. Tchaw, tchaw.